Zanmi oditè k ap koute m, non pa m se Daniel Romain. E nou gen lontan ke nou pa tande zanmi mwen. E n ap di w Daniel Romain nou toujou la. N ap swiv sitiyasyon an, ou konprann sa m vle di w la, pou n ka pote bon enfòmasyon bay zanmi oditè, telespektatè nou yo. Se yon plezi pou m ansanm avè nou. Non pa m se Daniel Romain. Mwen konprann nou toujou ap swiv sa w rele ti koze imigrasyon. Gen lontan nou pa parèt live. Men m ap di nou ke nou toujou la zanmi m, nou toujou la. Ou konprann sa m vle di w la. E n ap wè kòman sitiyasyon an ye. Men e fò m kenbe nou enfòme tou. Se sa k fè kounye a la m ap di nou ke e jodi ki se 20 fevriye a 2025, nou wè gen anpil rimè, gen anpil nouvèl k ap sikile. E fò m eksplike nou kòman sa ye egzakteman, nou konnen fò m vini pou m ba nou verite a jan l ye a zanmi m. Ou konprann? E nou konnen depi sou premye manda Trump te genyen an, ou konprann, li te pran desizyon deja pou l elimine sa yo rele TPS pou Ayisyen yo. E yo te, nou te wè, yo te bloke l deja. E jodi ki 20 fevriye a la, li retounen avèk menm pwosès la, kote gouvènman Biden nan te bay TPS pou 18 mwa. Sa l fè li menm, l ale, li redui 18 mwa a 12 mwa. Sa vle di, yo p ap bay TPS pou 18 mwa, li menm li di l ap bay TPS la pou 12 mwa. Sa vle di, tout moun ki gen TPS yo, yo ta sanse nan kategori e moun ke TPS yo ap tèmine le 3 out 2025. Ou konprann? E sonje li te fè sa deja. Li te atake DACA tou zanmi m. Se menm bagay la li te fè. Men yo te bloke l. Swat sa, n ap di nou, nou konnen Ayisyen nou konn priye, pa vre? Ou konprann? E pa gen priyè k pa gen amèn. E m ap di nou sa. Ou konprann? E fò m di nou, sonje ki kote nou sòti. Ou konprann sa m vle di w la? E nou soti lwen, zanmi mwen, pou Bondye mennen nou la. Si Bondye mennen nou la, sèke l gon plan pou nou. Ou konprann? Se sa k fè l di nan pawòl li, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Mwen m konnen Ayisyen nou konn priye, pa vre? Nou konn priye, nou konn nou gen yon Bondye ki vivan, zanmi mwen. Ou konprann sa m vle di w la? E Bondye sa, zanmi mwen, lè l ap delivre pèp Izrayèl, ou konprann, pa t gen wout menm. Pa t gen wout menm kote pou pèp Izrayèl te pase, zanmi m. Ou konprann? Ou gen dwa santi w nan yon dezè pa rapò avèk desizyon sa l pran. Men Bondye di w konsa, ki sa l di w? Je suis l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Sa vle di, e li k kòmansman, se li k lafen an. Se li k premye, se li k dènye, zanmi m. Sa vle di, moun sa pa gen moun ki ka ba l defi. Si Bondye gentan mete w la deja, pa gen pòt Bondye k fèmen ki, pa gen pòt Bondye ki louvri, ou konprann, pou lòm fèmen l. Ou konprann sa m vle di w, sa poko janm rive. E Bondye pa konn pran defi, zanmi m. Ou konprann? Ebyen, Bondye toujou kite mechan yo aji. Men, li toujou pran prekosyon pou l, li toujou bay pitit li pwoteksyon. Sa vle di, si se pitit Bondye w ye, Bondye ap ba w pwoteksyon. Pa enkyete w de demen. Pa enkyete w, menm si l bay li pou 12 mwa, zanmi m, pa enkyete w. Kite volonte w, kite tout bagay nan men Bondye. Bondye, se li ki gen dènye mo a, zanmi m. E sa k fè nou pa pè. Nou pa pè, nou pa krent. Ou menm, kèlkeswa aktivite w ap fè a, ale nan aktivite w, zanmi m. Ou konprann? Sèlman kite Bondye aji pou ou, zanmi m. Ou konprann? Se zanmi w Daniel, sèvitè pa w. E m ap di w ki pou ki rezon yo di egzakteman misye pran desizyon sa yo. Misye, premye pwoblèm misye gen, misye gen pwoblèm avèk imigran. E misye se yon nèg ki rich, li renmen pran pa avèk moun rich parèy li. Ou konprann sa m vle di w la? Sa se sa misye genyen. Ou konprann? Men, fò m di nou sa zanmi mwen, e lòt rezon ki fè misye pran tout desizyon sa yo, se ke misye ap fè son bagay ki rele revanj. Se revanj l ap fè zanmi mwen. Ou konprann? Se trè enpòtan pou nou konn sa. Paske li te di lè l monte l ap fè retribisyon. Tout moun te atann a sa. Ebyen, tout moun ki te vote l yo, anpil moun regrèt. E nou te di, ou vote nèg sa, w ap regrèt zanmi m. W ap regrèt anpil. Ou konprann sa m vle di w la? E nou wè gen anpil moun ki vote li, gen anpil moun ki revoke. Ou konprann sa m vle di w la? Gen plizyè moun li revoke. Ou konprann sa m vle di w la? Li pa bezwen konn pwoblèm ou. Li pa bezwen konn si w pa ka manje, si w pa ka peye bill, si w pa ka anyen. Men, n ap di w zanmi mwen, God is in control. Sa vle di Bondye gen kontwòl tout bagay. Ou konprann sa m vle di w la? Menm si w wè lòm ap bat kò yo, Bondye se li menm ki gen dènye mo a. Hein? Sonje m ap di w sa zanmi m. Pa dekouraje frè mwen. Ou konprann sa m vle di w la? E m ap di nou, gon rezon ki lè misye te di e Ayisyen ap manje chat e nan Springfield, kounye a la te gen 2 òganizasyon ayisyen, ou konprann, mwen pral ba nou non yo. 2 òganizasyon ayisyen, yonn rele Haitian Diaspora Political Action Committee, ou konprann, yo rele l HDPAC, ou konprann, avèk yon lòt òganizasyon ayisyen yo rele Office of the Haitian Diaspora, 2 òganizasyon, èske se ODIHA, ou konprann, yo file yon lawsuit against misye. Sa vle di yo file yon lawsuit, sa vle di yo sue òganizasyon Trump lan, patikilyèman yo Trump pou 550 milyon dola. Sa vle di jijman yo gentan bay, yo gentan mete sa devan tribinal la deja zanmi m. Ou konprann? Jou ki te 28 septanm nan, gen 2 òganizasyon sa yo, yo rele Haitian Diaspora Political Action Committee, e gon lòt ankò ki rele Office of the Haitian Diaspora. 2 òganizasyon sa yo, yo sue gouvènman Trump lan pou 550 milyon dola. Sa vle di zanmi m, ou gentan wè, si yo sue, si Ayisyen yo ap sue misye, sa vle di li ta pral vin sou Ayisyen yo kanmenm. Sa vle di ou menm ki se pitit Bondye, n ap priye. Bondye konn tout bagay. Ebyen se sa yo fè zanmi m. Ou konprann sa m vle di w la, sa a fèt deja. Yo sue ni misye avèk ni vis prezidan an JD Vance. Ou konprann? E sa te fèt 28 septanm. Ou konprann sa m vle di w la? Se trè enpòtan. Yo file lawsuit la nan Southern District of Florida. Yo akize defendant la of inciting hostility. L ap inciting, l ap ensite sa yo rele ostilite e vyolans e pou e kont Ayisyen imigran yo, patikilyèman Ayisyen ki nan Springfield, Ohio. Ou konprann? Sa, se lawsuit sa yo mete pou misye e yo chaje, yo press charge kriminèl, ou konprann, kont prezidan avèk vis prezidan an, zanmi m. Sa vle di, se tout rezon sa yo ki fè kounye a la, misye kòmanse ap atake Ayisyen yo kounye a la. Se lawsuit sa, 550 milyon dola, e 2 òganizasyon ayisyen sa yo, yo sue prezidan Trump avèk tout vis prezidan an. Ebyen, se sa k pase la zanmi m, e nou konnen misye te gen pwoblèm avèk Ayisyen deja, e se, misye te trete Ayisyen de shithole, ou konprann, se tout sa yo, zanmi m. Men nou konnen Ayisyen, e fò m di sa, nou konn priye. Ou konprann? Se yon pèp, nou konn priye, nou kwè nan Bondye. Ou konprann? E m ap di w, Bondye an kontwòl, zanmi m. Bon, si Bondye an kontwòl, nou pa dwe pè anyen. Ou konprann sa m vle di w la? Sèlman, n ap di Bondye, nou nan dezè a, e fòk nou rive. E si nou rive, ou konprann sa m vle di w la, nou konnen ènmi yo anpil, men li di 1000 mèt agoch nou, 10 000 adwat nou, sèlman, n ap gade ak zye nou, n ap wè retribisyon mechan yo. Ou konprann? Se sa l di. Ebyen, si e pitit Bondye w ye, kwè nan Bondye. Ou konprann? Paske demen pa pou nou. Nou pa bezwen konn sa demen pote. Bondye di w demen an pa pou ou, ou pa konn sa k ap vini. Men li menm, li in control. Li di nan pawòl li, n ap pral pèsekite. Ou konprann? Men, mwen venki lemonn deja. Sa vle di m venk lemonn deja. Menm si yo ap pèsekite nou, n ap rive kanmenm. Viktwa a, se pou moun ki nan Bondye. Zanmi m, jan m di w la, jou ki se 20 fevriye jodi a, ou konprann, Trump pran desizyon pou l redwi TPS ayisyen yo de 18 mwa a 12 mwa. Ou konprann? Li redwi l de 18 mwa a 12 mwa. Se sa verite a ye zanmi m. Tout moun k ap di w lòt pawòl, sa se sa pou kwè ladan l. Li redwi l de 18 mwa a 12 mwa. Sa vle di lè 12 mwa rive zanmi m, n a konnen ki sa k pral pase. Men nou konnen tout bagay e nan men Bondye yo ye. Ok? So, jan m di nou an zanmi mwen, tout moun ki poko gen 1 an nan peyi a, nou gen ase agiman pou nou fil yon azil. Li trè enpòtan pou fil li. Lè w fil yon azil, zanmi mwen, ou gen prèv prèv tanjib, e m konnen pifò Ayisyen zanmi mwen ki kite peyi sa, anpil atake. Nou ka konn sa k ap pase nan peyi sa. Kote ti bebe ap lage yo nan dife, tout bagay sa yo. Sa vle di, se pa yon peyi kòmsi yo pral depòte Ayisyen ladan l. Pa gen moun k ap dakò l. Ou wè sa m vle di w la, menm kongrè yo, jij yo ap p ap dakò sa zanmi m. Pa egzanp, degre mechanste Ayiti rive la, zanmi m Ayisyen ap rive la, mwen m pa konn kilè, kilè, mwen m depi m fèt m poko janm konn bagay konsa. Ou konprann sa m vle di w, yon ti bebe k pa konn anyen pou yon moun, sa revòlte anpil moun, sa vle di Ayisyen nou rive nan yon degre ki tèlman wo, ou konprann, mwen m pa konn kote nou prale. Ou konprann sa m vle di w la, but sèl Bondye k konn tout bagay, men zanmi m, e n ap priye Bondye, Bondye ap delivre nou kanmenm. Ou konprann, Bondye ap delivre nou kanmenm zanmi m. So, se konsa bagay yo ye zanmi mwen. So, pa dekouraje si w poko gen 1 an file azil zanmi mwen, ki trè enpòtan, azil la trè enpòtan paske lè w file azil, ou gen 150 jou, apre 150 jou a, ou gen 30 jou ankò ki se 180 jou, ou gen kat travay pou y ap ba w pou 5 an. E sonje, Trump gen yon manda 4 an nan men zanmi m. E apre 2 zan sa la, e pral gen eleksyon pou chanm Sena avèk House Representative la, vle di pral gen eleksyon. Nan 2 zan sa pral gen eleksyon. N ap priye Bondye pou tout bagay byen pase. Zanmi m, mete kò w dousman, kite Bondye aji sou ou. Li di w, Letènèl konbatra pou vou, et vous garderez silence. Egzòd 14 vèsè 14, se sa l di zanmi m. E pa repete vèsè yo sèlman. Letènèl konbatra pou vou, et vous garderez silence. Kite Letènèl konbat pou nou. Nou menm Ayisyen, kite Letènèl konbat pou nou. N ap gade silans, oke? Ou menm zanmi m, se Daniel Romain, Ti Koze Imigrasyon. Bondye beni nou. Ciao. I love you my Haitian people. M ap kenbe nou enfòme de tout e sa k ap pral pase, sa k ap genyen. Ou konprann, non pa m se Daniel Romain, se Ti Koze Imigrasyon. Ou konprann? E n ap di zanmi nou yo, e zanmi nou yo, nou renmen nou anpil, sa fè lontan nou pa t wè nou. Men m ap pote ti enfòmasyon pou nou. Ou konprann? Ti Koze Imigrasyon, n ap travay sou sa, oke? Bondye beni nou. Ciao, ciao. I love you my Haitian people. Bye.